Kara 2 se youn nan zòn ann Ayiti ki pote non kolon blan ki te pi gwo kriminèl nan koloni Sendomeng. Vini m eksplike w. Jouk jounen jodi a, gen anpil zòn ann Ayiti ki toujou pote non kolon blan ki te mete zansèt nou yo nan esklavaj. Pami zòn sa yo, gen Santo, Fleuryo, Laboul, Kara 2, elatriye. Kara 2 se yon ti vilaj ki nan komin Taba. Tout lòt espas ki anviwonnen ti kominote Kara 2 a te pou yon gran plantè blan ki te pote non Jean Baptiste Kara 2. Kolon blan sa a te gen plis pase 300 esklav ki t ap travay ak li, epi plantasyon l yo te youn pami pi gwo plantasyon ki te genyen nan rejyon Lwès la pandan ane 1750 yo. Nou chwazi pote istwa non zòn Kara 2 a pou ou, paske Kara 2 se te kolon blan ki te pi kriminèl anndan koloni Sendomeng ki pral vin Ayiti aprè batay endepandans la. Jean Baptiste Kara 2 fè non l anndan koloni Sendomeng nan yon pakèt zak malonèt li te konn fè sou esklav yo. Nivo mechanste misye te tèlman wo, se sa k fè yo te ba li yon ti non anndan koloni an ki se Kara 2 le Cruel. Ebyen Kara 2 te konn pran esklav tou vivan, li lage yo nan chodyè siwo kann ki ap bouyi. Lòt bagay tèrib misye te konn fè anndan koloni an, li te konn pran esklav yo tou vivan, li antere yo pandan li kite sèlman tèt yo deyò. Konsa, li fè vide siwo sou tèt esklav sa a, m pa bezwen pale w kijan lanmò sa pa dous lè foumi ap devore w tou vivan. Selon istoryen ayisyen Pierre Buteau, nivo mechanste Kara 2 pa t sèlman konn fèt sou esklav yo. Misye pa t vle wè afranchi tou. Afranchi yo se sitou moun yo rele sanmele yo. Pi souvan, yo se pitit yon blan ak yon esklav. Men gen kèk nwa ki se afranchi tou. Se sitou nwa ki konn travay pou achte libète yo, osnon yon nwa ki gen dwa fè yon zak pou li sove mèt li, ki se yon blan, konsa mèt sa konn gen rekonesans epi li deside bay esklav sa libète l. Oje ak Chavann se 2 afranchi ki t ap batay pou kominote afranchi a te kapab gen dwa pou yo vote anndan koloni Sendomeng. Rezon an, se paske se blan yo ki te sèlman gen dwa pou yo vote anndan koloni an. Ebyen kisa blan yo fè? Yo touye 2 afranchi sa yo. Bagay sa a pral leve plim sou do tout afranchi. Se sa k fè, yo pral pran yon ponyen esklav pou ede yo batay avèk blan yo pou blan yo kapab rekonèt dwa yo. Se nan konsa yo te pran 300 esklav ki pou ede yo. Esklav sa yo te pote non Lè Swis. Ebyen, aprè afranchi yo fin genyen viktwa sou kolon blan yo, yo bliye si te gen esklav ki te ede yo. Konsa, sou lòd ak konplisite Kara 2 ak lòt blan parèy li yo, yo mete ansanm, yo fè masakre 300 esklav sa yo. Aprè batay sa a, blan yo pral siyen yon akò ak afranchi yo nan dat 24 septanm 1791 pou yo di yo rekonèt dwa afranchi yo. Men Kara 2 li menm, ki te fè pati yon gwoup blan, antre gimè, ekstremis, ki te rele tèt yo Les Crochus, pa t dakò akò sa a. Se sa k fè, Kara 2 pral itilize kòlè blan ki pa t dakò yo kòm pretèks pou li fè masakre yon pakèt afranchi. Ebyen, kòm li te gen yon lòt tit nan koloni an ki se kapitèn jeneral brigad nasyonal Pòtoprens, li pral itilize yon ti blan ki rele Praloto pou l fè masakre yon pakèt afranchi. Menm fanm ansent ak timoun pa t epanye nan masak sa a ki te fèt nan dat 21 ak 22 septanm 1791, sèlman 2 mwa apre akò afranchi yo ak blan yo. Nivo krim yo te tèlman grav, istoryen Pierre Buteau rapòte non Pòtoprens ta pral tou chanje apre zak sa a pou li vin rele Port-au-Crime. Ebyen se non kolon blan kriminèl sa a ki rete kòm non yon zòn ann Ayiti. Epi, yon pakèt moun inyore sa paske yo pa konnen tranch listwa sa a. Menm Leta nou genyen an fè blakawout sou dosye sa yo. Fòk mwen di nou tou, Kara 2 pral mouri jis nan peyi Lèzetazini. Paske lè esklav yo te kòmanse fè revolisyon pou yo kase chèn lesklavaj la, Kara 2 se youn nan premye kolon blan ki te chape poul li. Anpil nan byen li te genyen yo te vann pandan mwatye diznevyèm syèk la ak yon ansyen prezidan ayisyen ki rele Tancrède Auguste. Se sou byen sa yo, desandan prezidan Tancrède Auguste pral kreye Parc historique de la Canne à sucre ki ap jere pa Fondasyon Cannes Auguste jounen jodi a. Mwen ta renmen w kite nan kòmantè a kisa ou panse sou non zòn sa yo ki toujou pote non ansyen kolon yo akoz yo te gen plantasyon yo nan espas sa yo.